Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini nan nouvèl edisyon Ticket Show sa a avèk mwen menm Cindy Ducrepin pou yon kondanse de tout sa ki te fè aktyalite pandan debi semèn nan. E pou prezante nou kondanse sa a, mwen pa pou kont mwen ankò yn fwa, mwen akonpanye jodi a de Mikenton Jean. Bonsoir Mikenton. Bonsoir Cindy, bonjour, bonsoir tout moun, se yon plezi pou m la ankò yn fwa. Anfòm? M anfòm wi men m panse w pi anfòm toujou. Bon, depi w di. Jodi a nan kwonogram emisyon an nou pral pale de 23 zyèm edisyon festival konpa. Vrèman, yon 23 zyèm edisyon ki ap fèt an demi tent, jan Tikè mansyone l nan atik la paske depi lane dènyè festival konpa a ke fan konpa yo pa negosye, li pa ka fèt jan pou li fèt akoz de, jisteman, akoz de pandemi kowonaviris lan. N ap pale de Ligue des Champions de la Concacaf kote ekip Akayè a, Akayè FC, li fè match nul avèk on klèb, match nul 0 0 avèk on klèb meksiken. Vrèman se yon jeyan hein, klèb sa ye, ki rele Cruz Azul. E n ap pale de yon tounwa echèk ki te fèt, tounwa sa ki rele Jean Lamothe, genyen 2 ganyan. E se yon fi, hein, ou konnen depi e fanm. Ou la. Ha. Cindy la. Se yon fi avèk yon gason. Anfèt, se 2 jwè sa yo ki, 2 jwè echèk sa yo ki ranpòte li. Il s'agit de Germinal Kemly avèk Rose Berline Scène. E byen sur, nan edisyon sa a, n ap prezante nou 4 moman Pierre Jean. Pierre Jean, nou konnen resamman ki soti yon mizik avèk tout videyo ki rele Ex ou ye. Jan m t ap di l nan kwonogram nan Mikenton, n ap pale de festival konpa a, 23 zyèm edisyon sa a, ki ap fèt kanmenm, menm si e pa jan festival konpa abitye fèt, kote yo reyini yon ekip moun nan yon pak, etsetera. Men la a, responsab yo te deside kanmenm make wikenn drapo a, ou konnen se nan dat sa a festival la toujou fèt. 18 me. Anfèt, wikenn 18 me a. Donk, la, yo deside kanmenm make wikenn sa a, yo pwopoze 3 afich sèlman. Ok. Men gen, m ta pral mande w, gen covid 19 toujou an Ayiti, non? Hein? An Ayiti, wi. Mwen w mande oubyen MSPP? Reponn. Non, m pa mande MSPP. Ou konn rezon an byen senp. Ou vle m reponn ou? Silteplè. Ou te Pòdepè, pa vre? Wi. Ok. M te wè. Ou vle m reponn ou toujou? Non, non, non. Sa va? Se trè byen repondu. Enben, ok. N ap pale de afich yo kounye a. 3 afich ke ekip Festival Konpa a pwopoze. Nou genyen ladan n T-Vice avèk Kai ki ap jwe nan Hollywood Live e se nan vandredi 14 me. 2 gwoup sèlman? Sa se premye afich lan. Wi. Dezyèm afich lan, nou gen Harmonik, Nu Look avèk Enposib. M imajine bal sa, hein. On bal tou sikrelo. Mwen w ap di Enposib lan avèk yon dousè ke petèt moun yo imajine. Ou bezwen konnen sa m fè nan Enposib deja? Eksplike m non, manman. Anyen. Ebyen afich sa se pou samdi 15 me. Y ap jwe nan Revolution Live e answit dènye afich la se Enposib fwa sa lap pou kont li. Yow, moun yo pral anvayi. Bon wi paske m pa kwè Enposib ko jwe depi album nan m pa kwè l ko fè yon toune Etazini non. Bon m pa konnen, m pa konnen men an Ayiti a. Oh non, menm si nan dènye moman sa yo la. Paske depi lè album nan soti an se an Ayiti Enposib te sanse ye. Wi se vrèman fè le tour du territoire national. Tout kote, yeah. E nou sonje anivèsè yo ki te fèt El Rancho, vrèman, sa se pa t yon anivèsè, se te yon kanaval. Wi, te gen twòp moun. Te gen twòp moun. Pa gen kote pou pike zepeng. E pou se pa t nan bal ki t ap fèt Esquina Latina, lè bal la te kraze. Wi, jisteman, e sa te fèt avan bal anivèsè la. Wi, wi, men se jis pou m di moun yo. Enposib ki te fè rad mare, ebyen la a, moun Miami yo, nou pral gen chans pou nou danse Enposib, e se ap dimanch 16 me. Akayè FC li fè match nul 0 0 avèk Cruz Azul. Jisteman, jeyan meksiken sa Cruz Azul ki t ap jwe fas a ekip Akayè a, e se te. Yo te panse yo ta pral Humm nan vwa PM nan. Di l pa la. M pa ka di l. Ou premye minis lan di l ou pè di l. M pa ka di l. Antouka l kòmanse pa p. Antouka e match sa ki te jwe madi 6 avril, enben se jan w di a Cindy, M kwè li te jwe an Repiblik Dominikèn. Wi se te an Repiblik Dominikèn e Cruz Azul ki t ap domine vrèman, ki t ap domine sou ekip Akayè a. Dayè yo te gen 71 pousan posesyon de bal. Ok? Vrèman. Yo te fè anviwon 734 pas ki reyisi. Men, erezman, yo pa t fè, yo pa t atenn filè nou, filè nou. Ou pa pèse nou konsa, konsa nou menm. Sa k fè sa? Epi fòk nou sitou note pèfòmans gadyen nou an, gadyen Akayè a, ki rele Goli Elien, ki vrèman te enpekab nan bay gòl la. E li te soti homme du match, mwen kwè. Wi, wi, li te soti homme du match. E n ap tann match retou lan k ap gen pou l fèt 10 avril k ap vini la. E se ap lakay yo, wi. Wi, se ap lakay yo. Sa ap bon pou nou ta bat yo. Paske ale a te fèt an Repiblik Dominikèn, paske ou konn kòman sitiyasyon an ye an Ayiti. Epi nan, bon, ok, m ta pral mande nan ki youn nan 25 stad yo l t ap fèt. Bon, cette question, il faudra la poser à... À qui? M ap wè sa w ap di. Mesye, Non, ann nou kontinye. Ann tounen nan match. Enben, jisteman, se match retou lan l ap gen pou l fèt le 10 avril, lakay Meksik, jan w di a, Cindy, jeyan meksiken sa, yon ekip ki vrèman pase de prezantasyon o Meksik. Ayiti, Akayè, sa m gen m ta di Ayiti. Non, Ayiti tou. Bon, se Ayiti ki mobilize dèyè ekip Akayè a, men se fas a ekip Cruz Azul. Germinal Kemly, jan m t ap di l nan debi emisyon an, Mikenton avèk Rose Berline Scène, se 2 chanpyon tounwa echèk Jean Lamothe ki te reyalize. M pa fouti konn jwe bagay sa non. Echèk? Sa mande anpil entèlijans. W ap montre m jwe? E pa di m di w sòt non. W ap montre m jwe? M pa konn jwe tou non. M ka montre w jwe yon lòt bagay, pa echèk. E mesye dam sa yo, se respektivman 2 chanpyon nan kategori Open avèk kategori feminin, ki te reyini des joueurs d'échecs un peu partout nan peyi a. Si ou menm ou pa konn jwe, men plen moun ki konn jwe echèk. Bon, ke Germinal oubyen Scène montre m jwe. Bon, wi, wi, il n'est jamais trop tard pour apprendre. Paske yo di m Scène nan li son bèt li ye nan. Wi, li konn jwe anpil e li soti Carrefour. Ou pa vin bay, ou pa vin di m. M pa di anyen, m di w kote l soti. Ou te fè yon 2 semèn Kafou. M di w kote l soti. E li menm avèk Germinal, avèk Rose Berline, y ap gen pou yo reprezante Ayiti an Risi nan yon tounwa echèk ki pral fèt. Nou te pale avèk youn nan chanpyon yo, ki se Germinal, e nou pral tande sa li t ap di. Non m se Germinal Kemly, mwen soti nan Nò, mwen fèt Pò Mago. A laj de 9 an, mwen aprann jwe echèk. Aktyèlman, mwen gen 28 an, kidonk sa fè lontan ke m ap jwe. Aprè etid klasik mwen, mwen te monte Pòtoprens. Epi mwen te rankontre Jacques Muller Luxama nan okazyon yon match amikal ki te gen ant fakilte medsin avèk FDS. E depi lè sa nou te byen, li te akonpanye m tou, mwen te antre nan klèb li. E jiskaprezan, mwen toujou nan klèb Luxama, Tour du Roi, e n ap, nou kont, nou toujou ap travay ansanm. Sa fè m plezi ke mwen rive ranpòte chanpyona Open Jean Lamothe la. Te gen anpil bèl jwè ki t ap jwe e tout moun te motive, yo te anvi chanpyon. Men mwen rive chanpyon, sa a montre m ke antrènman ke m ap swiv yo, yo efikas, mwen kapab kontinye. Nan sans sa, vrèman, sa fè m plezi anpil. E m ap fè pati de ekip ki pral reprezante Ayiti an Risi an 2022, si Dye ve. Se vrèman yon onè e m ap, se sa k fè m ap kontinye antrene plis, paske objektif mwen se devni yon mèt entènasyonal. E onètman, bon, m pa twouve ke m gen nivo mèt la aktyèlman, sa fè m ap kontinye antrene plis pou ke nou kapab bay Ayiti de trè bon rezilta endividyèlman, pou m bay de trè bon rezilta nan chanpyona sa k ap fèt an Risi an 2022, si Dye ve. Avan mwen kite nou avèk 4 moman ki te make lavi Pierre Jean, ban m remèsye nou nou ki t ap gade emisyon sa. Yon gwo mèsi a nou menm ki toujou branche, ki toujou gade nou sou YouTube. Mèsi tou a ou menm Mikenton ki te akonpanye m. Mèsi Cindy, mèsi a tout moun ki t ap gade nou. Epi kontinye pataje emisyon an, like paj Instagram, Pataje laj la. Pataje, pataje, pataje. Mèsi a ekip teknik la, Guerdy, Abdon, Samy Belader, Lunette. Mèsi a Gaël Alexis ki byen jere nou jodi a. Ou byen di nou. M pa ka di anyen pa sa. E mèsi a Napis Doun ki kwafe m e ki fè zong mwen nou kapab ale pran sèvis nan men yo sou Dèlma. E mwen menm Cindy Ducrepin m ba nou randevou pou yon pwochèn fwa. Bye bye tout moun, à bientôt. Bon, youn nan moman k make m anpil nan lavi m se lè papa m ale, lè papa m mouri. E m panse m t ap fou lè sa, paske mwen avèk papa m nou te abitye, nou te kole, piske m pa t leve ak manman m. So, lè papa m mouri, m panse m t ap fou. E tout moun ki renmen paran yo, yo konn kisa sa vle di lè w pèdi yon èt chè konsa. E m ap di nou sa, jiskaprezan, m poko janm ka santi m byen e pou m ap fete oubyen pou m ap viv san papa m. Se sa k fè m pa fin twò fete, m pa twò renmen fèt. Menm lè anivèsè m rive, m toujou trankil paske m toujou di tout efò m ap fè la a, fòk papa m t ap jwi yo. Paske papa m se moun ki te trete m tankou yon prens. Papa m te trete m byen, pa t gen gwo mwayen vrèman, men misye te mete m nan po m, misye te trete m byen, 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 byen. Sa a te vrèman make m. E dezyèm moman an se lè m chanpyon Digicel Stars, m te vrèman kontan. Konkou a pa t fasil, li te sere, m te gen yon advèsè ki te pwisan, Sensini, misye te bon. E sa te mande anpil enèji, anpil, anpil resous, men nou te arive chanpyon piske te gen talan e pèp mwen an te kanpe dèyè m, Plato Santral. So, nou te arive e pote, ranpòte laviktwa. M sonje tou, gen yon moman ki make m tou, paske m sonje lè m ap vin nan konkou sa a, sa yon lòt moman ki te vrèman fè m mal. M sonje m dèyè yon moto, m dèyè yon moto, epi gen yon nèg ki pase sou yon patwòl, yon lapli ap tonbe. Misye pase, misye wè nou dèyè moto a, lapli ap tonbe, misye jis pase epi l benyen m de la tèt o pye ak dlo sal la. Poukisa m di se yon moman ki make m anpil, yon moman fò nan vi m, se ke m ta pral chanpyon. Men m pa t dekouraje. Sa te make m. M sonje te gen yon zanmi ki te dèyè m, avè m sou moto a, l di Pyèjan, ou pa bezwen kriye, pa enkyete w. Nou prèske kriye, misye di, ou pa bezwen kriye non. Poze. Se paske se jou l pral jou ki fè se lè sa l pi fè nwa. So, lòt moman ankò ki te make m, Enfraza, lè m te chanpyon 4 janvye Haiti Music Festival, poukisa? Se ke mwen malad jou a. Se ke nan jan de festival sa yo, se yon pasaj yo ba ou. Depi w jwenn li, bat pou fè gòl la. Paske anpil kamera sou ou, tout moun ap gade, se yon gwo festival. Mwen malad jou a. M pa ka chante. M gen tout pwoblèm, tandi ke m gen yon mwa ap prepare repetisyon, dans, bèl preparasyon, cho, tout bagay, byen abiye, epi jou m pral chante a, se lè sa m malad. E sa k pi dwòl la ankò se ke, lè m ap jwe anlè a, yo pa ban m ase tan, paske konnen festival la te gen anpil atis, yo t ap yon ti jan jere tan an. Yo vin kote nou pou yo di nou pou nou tèmine. Nou di piblik la ke, bon, yo, nou oblije ale, nou kanpe. Se ke mwen desann stage la, moun yo kontinye ap fredone, yo pa vle prezantatè oubyen MC pwogram nan pale. Mwen desann, m ap fè yon entèvyou ak Guy Wewe, Guy Wewe di Pierre Jean nou oblije kanpe entèvyou a paske pèp la ap chante mizik ou a jiskaprezan, yo poko dakò ke MC pwogram nan pale, sètadi yo t ap reklame Pierre Jean toujou. Donk moman sa yo se 4 gran moman fò, moman ki make m nan vi m. Yeah.